Chofè sa, non chofè sa menm. Non, e pa nou tout pou di konsa, fòk gen nèg ki kouvri men. Ok, silvouplè. Ou konnen gen plis de foto ki toujou ap fèt chak mwa ki Ekri ak televize. N ap salye medya an liy yo. N ap salye pèp ayisyen an jeneral. N ap salye dyaspora yo. N ap salye chak grenn frè nou nan Viv Ansanm jodi an ki deklannche yon batay pou libere peyi a anba grif an politisyen tradisyonèl avèk oligak kowonpi yo. E jodi an, n ap pwofite de okazyon sa pou nou di kominote entènasyonal lan bay Ayiti yon chans. Paske sa k ap pase nan peyi an la, se nou menm Ayisyen pou ki deside ki moun ki pral pran tèt peyi an e ki mòd de gouvènman nou vle e kòman nou pral fè pou n retire peyi an nan mizè ke l ye la. N ap pwofite pou n di kominote entènasyonal lan, si yo kontinye nan wout yo prale la, y ap plonje Ayiti nan yon kawo lè yo pran yon ti gwoup politisyen tradisyonèl e ke yo chita nan otèl avèk yo, yo negosye sou papye e ke yo chwazi men ki moun pou ki prezidan, men ki modèl gouvènman ke nou pral genyen. Jodi an, li klè ke se moun ki nan katye popilè yo, se pèp ayisyen an an jeneral ki konn sa l ap sibi. Kòm se pèp ayisyen an ki konn sa l ap sibi, se pèp sa pou ki pran desten l an men, pou ki chwazi men ki moun ki pral dirije l e men kòman e ke pou yo dirije l. E moun ki pral dirije peyi sa, nou menm nan Viv Ansanm, n ap egzije se pèp ayisyen an ki pou chwazi moun ki pral dirije peyi an. Moun ki pral dirije peyi an, n ap asire nou ke madanm li, pitit li nan peyi an. Moun ki pral minis nan gouvènman sa, n ap asire nou ke madanm yo, pitit yo nan peyi an. Jodi an se tout yon sistèm ke n ap kapote. E n ap pwofite voye mesaj sa klè bay tout moun ki posede otèl nan peyi an, ki pou yon malen plezi ap kache politisyen ladan l. N ap vini ti pa ti pa. Ke l te Montana, ke l te Karibe, nenpòt otèl li ye an, ki kache politisyen tradisyonèl yo anndan otèl lan, nou menm nan Viv Ansanm, n ap asire nou e ke nou rezoud pwoblèm sa pa nenpòt ki mwayen. E nou p ap vin bay moun manti, vin di ke n ap fè yon revolisyon pasifik. Nou pa nan revolisyon pasifik. N ap fè yon revolisyon sanglan nan peyi an. Paske sistèm ki la se yon sistèm apated, yon sistèm mechan. Malè a yon otèl ki sere yon politisyen tradisyonèl ki te konn ap kolabore avèk Ariel Henry anndan otèl nou. Jodi an l klè, mizè pèp sa, moun pa ka vin pataje ti gato, moun pa ka vin goumen, vin pran devan, vin gentan ap bay pwopozisyon pa yo. Dat sa kote n te ye? Bourik p ap fin travay pou chwal vin galonnen. Jodi a l klè, Viv Ansanm met pye l atè e se Viv Ansanm, ansanm avèk pèp ayisyen an ki pral chwazi ki moun ki pral dirije peyi an e nou pa bezwen yon pakèt ministè ki gen la. Nan gouvènman sa k pral vin ak yon ekip ministè ki p ap itil nou anyen. E lè gen yon prezidan ki sòti nan eleksyon, lè sa a li menm l a chwazi ki ministè e ke l ap retounen avèk li. Nou klè, nou p ap jwe. Nou pa vin bay presyon, nou pa vin fè. Nou pa gen moun pou n pè tou dayè. Nou pa pè okenn moun. E metye zam nou fè, e zam ki nan men nou, on jou n te fèt, on jou n ap mouri. Piga okenn moun ap vin fè nou pè, X oubyen Y ap sot kote l sòti e ke yo pral vin chase nou nan peyi nou. Nou se pitit Desalin, e lè zansèt nou t ap goumen pou te ba nou endepandans, yo te konn rele yo teworis, menm jan y ap fè nou jodi an. Yo te konn rele nou, yo te konn rele yo gang, menm jan y ap fè nou jodi an. Men se avèk zam e ke zansèt nou yo te ba nou endepandans. E n ap lanse mesaj sa bay polisye yo. Mesye, 95 pousan nan nou sot nan mas pèp la. Jodi an, si nou ret yon ti kras fyète kòm polisye, lame Dayiti, si se vre nou egziste vre, pran responsablite nou an men. Pran responsablite nou an men avèk politisyen tradisyonèl sa yo ki mennen nou la. Polisye yo, sispann ap pwoteje moun e ke ki mete nou nan sa nou ye la. Jodi a nan nouvèl Ayiti an, lapolis la pral fèt yon lòt jan. Yon lapolis kote ke aprè 2 mwa lè nou mouri, yo koupe chèk nou, pafwa yo kouche madanm nou pou yo ba l chèk lan. Nan nouvèl Ayiti an, Leta ap asire l ke lè nou mouri, pitit nou, madanm nou, yo kapab kontinye viv nan peyi sa, paske nou te mouri pandan n t ap sèvi peyi an. Ankò yon fwa, ann sove ti rès diyite k ret nan lapolis la, sispann afwonte moun k ap goumen pou nou. Paske viv ansanm, objektif lan, li pa lòt bagay ke libere peyi a nan sa l ye la. An, m pa konnen kote Paul Denis te ye, m pa konnen kote André Michel te ye, ki fè jodi a se yo k ap fè pwopozisyon. Nou menm nan Viv Ansanm, nou klè, n ap kapote sistèm lan, nou konn kote nou prale, nou konn kisa n ap fè, nou konn kote n ap rive. Ankò yon fwa pèp ayisyen, leve kanpe. Leve kanpe pran lari an. Pran lari an e ke pou n al pase fristrasyon nou, pou n al pase tout vyolans nou sou yo. Yo te fè vyolans sou nou, jan n toujou di l la, se moman pou pèp ayisyen an fè lejitim vyolans. Viv ansanm avèk nou, viv ansanm renmen nou, e nou menm n ap kore pèp ayisyen an nan tout batay ke l ap fè. Mèsi. E jodi a Ayiti se pa pou caricom. Ayiti se pou Ayisyen li ye. E moun nan katye popilè yo k ap mouri grangou, e se pa caricom e ki ap viv soufrans pèp ayisyen. Jodi a, Nou respekte tout patenarya ke gouvènman pase nou te gen yo te siyen avèk kekonk òganizasyon li an. Men sepandan nou pa timoun okenn moun. Nou se yon gran pèp. Dayè nou pran endepandans nou anvan yon pakèt moun la. Moun k ap vin fè nou lamoral jodi an, se nou ki te dwe ap dirije yo. E m panse moun sa yo mal plase jodi a pou yo k ap vin deside. Nou p ap rekonèt okenn gouvènman e ke ki sòti nan ti konplo yo chita fè anndan otèl kont pèp ayisyen an. Moun ki pral pran rèy peyi an jan n sot di l lan, se pèp ayisyen k ap deside e se ansanm a viv ansanm n ap deside ki moun k ap pran rèy peyi an. Nou tande diskou Guy Philippe fè nan yon medya entènasyonal kote li di ke li gen anbisyon pou l vin prezidan e li plede an favè yon amnisti pou tout mesye avèk zam yo. Ki opinyon w? Jan nou toujou di l, Guy Philippe se yon sitwayen ayisyen e li gen pase li. E nou menm nou toujou di sa, nou respekte tout moun. Se dwa l genyen e dwa konstitisyon an ba li ke pou l vle vin prezidan. Men nou menm, nou pa gen pwoblèm ak okenn moun. Il sifi ke sa k pase pou moun nan avanse enterè e peyi an. An se ki a trè avèk kesyon amnisti, amnisti, e moun ap fè manti vle fè kwè ke batay n ap mennen jodi an, se pou yon kesyon de amnisti. E pèp ayisyen, sa se pawòl pou dewoute nou. Sa se pawòl pou ki fè nou di bon, e si mesye pou amnisti ap goumen, e pa batay pèp ayisyen ap fè, nou pa gen enterè antre nan goumen sa. Pa okipe moun, antre nan goumen an, chak bagay gen lè yo, e m panse ke se pa nou menm ki pral chwazi pou ki di pou yo ba nou amnisti, se pèp ayisyen an, menm jan n ap goumen pou li an, si vin rive yon kote, e nou merite amnisti, se pèp la ka di ok, ann bay tout mesye sa yo amnisti. Ankò yon fwa, batay sa yo, nou pran zam sa yo k nan men nou an pou nou goumen e ke pou nou libere peyi an. Li pa yon kesyon de amnisti. Sa yo pa enpòtan pou nou, e pa sa k nan tèt nou. Sa k nan tèt nou se chache e kote direktè jeneral yo ye, chache kote minis yo ye, e n ap reyaji de fason vyolan, paske yo fè vyolans sou nou jodi a, n ap fè lejitim vyolans sou yo. Ban m mande w sa, ansanm de moun ke nou, ann di ke Viv Ansanm te di yo anlve, yo ap kontinye fè liberasyon, èske sa ap kontinye? E li pa yon sekrè pou pèsòn, tout moun konnen ke Viv Ansanm se yon lidèchip kolektif li ye. Mwen menm mwen pale antanke pòtpawòl e prezidan Viv Ansanm, e men li pa revyen a mwen menm pou m deside e ke men kòman moun yo ap libere. M panse ke nou eseye diskite de sa chak jou nan Viv Ansanm e n ap kontinye diskite avè l pou nou wè kòman non sèlman pou yo libere moun yo san senkòb e ke pou mòd zak konsa pa kontinye repete paske nan nouvèl Ayiti ke nou ap pwone an, e m panse mòd zak sa yo p ap gen plas yo.